Mwen se Jonan Polissin, m ap travay nan asirans kalite nan laboratwa Pharmatrix, kote ke mwen responsab dokimantasyon ak swivi efikasite CAPA. CAPA ki vle di aksyon korektiv, aksyon prevantiv. Lave men trè enpòtan, paske se youn nan premye vektè mikwòb ki te ka genyen. Se poutèt sa, li toujou bon pou lave men w regilyèman. E tou, pou lave men w apre chak aktivite ki mande sa. Pa egzanp, lè w sot nan twalèt, lè w pral manje, etsetera. Nou menm nan Pharmatrix, nou akòde yon enpòtans kapital ak sa. Poukisa? Paske wòl nou se fè de medikaman selon nòm entènasyonal yo e fè de medikaman sekiritè pou nou toujou asire kalite pwodui ke nou pwone a. Se pou sa, lè n ap antre anndan izin laboratwa Pharmatrix, nou aplike pwosedi ACU 2002, ki se pwosedi ijyèn ak antre e sòti Pharmatrix. Pou m rantre anndan izin laboratwa Pharmatrix la, fò m wetire bagay nan pye m. Keseswa tenis, keseswa soulye, keseswa sandal. Aprè, m ale nan wobinè a kote m ap gen pou mwen lave men m. Pou m ka byen lave men m, fòk mwen lave anba zong mwen, fòk mwen lave fant dwèt mwen e fòk mwen lave men m jisko koud. Aprè, mwen rantre nan sal de tranzit la. Zòn sa, se la m ap jwenn blouz, bonè avèk chaussures de travail ki strikteman rezève a antre anndan izin Pharmatrix la. Mwen mete blouz, mwen mete chaussures de travail, apre mwen mete bonè. Mwen mete non m avèk lè ki di ke m ap antre anndan izin nan. Mwen aspèje men m avèk alkòl, aprè mwen louvri pòt la ak koud mwen. Anndan izin laboratwa Pharmatrix gen de tip de zòn. Gen zòn primè epi gen zòn segondè. Zòn primè lan se kote ke nou an kontak dirèk avèk pwodui a. Se la ke nou peze matyè premyè yo, se la ke nou melanje pwodui yo, e se la tou ke nou ranpli boutèy yo. Zòn sa li mande yon tretman bokou pli rigoure. Se poutèt sa, pou gen aksè a li, fòk ou mete yon dezyèm bonè, kach nen epi gan. Zòn segondè la se kote nou fè anbalaj final la. Se la nou mete etikèt sou pwodui yo, mete yo nan bwat epi nan kès. Tretman la li mwen rijid pa rapò a zòn primè lan, paske nan zòn sa nou pa an kontak dirèk avèk pwodui yo. Tout prekosyon sa yo nou pran l, se pou nou ka limite transmisyon mikwòb e evite tou ke pwodui nou yo kontamine.